Sa se yon kouwòn, ok? Li pa fè l nan tout men, li fè l nan kou. Si manman m te yon rèn, Toto, manman m t ap, m te di Dieula sa deja. Si manman m te yon rèn, avan manman m ale, manman m te chwazi Dieula pou Dieula ranplase l kòm etan rèn. Sa papa m di a tèlman fè sans. E serye wi. Dieula nan mitan. Manman m fon jan, lefètke m nan mitan, m sanble avè l, li ban m jere kèk bagay pou li. Paske lè mwen ap fè lojik, kote m ye nan mitan? M pa gen sere non, m dèyè. Li konnen m pa pè depanse. Li konnen m ap travay. Si Denise gen pwoblèm, e mwen k ka pati al jere. E l ka jere. Si Denise gen pwoblèm prese, kote Denise pa kapab, e mwen k sipoze ale. Nou menm kote nou Ayiti a, m nan mitan, nenpòt bagay nou genyen, e avè m nou fè akò, manman m santi sa. Kiyès ki kapab? Kiyès ki merite kouwòn nan? Epi l kouwone w a chèn nan. Osi senp ke sa. Ou cho nan chèn sa. Wè, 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 wè. Pwojè a byen detèmine. So, sispann diskite de li, ok? Bon. Twofe kouwòn fanmi an fèt. Yo, Dave. Right. Oh, sim, nigga. Oh, hold on. Are you playing game? No. Great. Bon, mèsi. Se yon dènye reyinyon fanmi. Nou tout ansanm. La famille réunie e pou yon dènye orevwa. Paske nou tout la, nou pral yon kote. Marenn mwen, Dave, Jaden, and Lidens, yo prale United States, e mwen, m prale Brezil. Fanmi ap separe pou yon lòt fwa. Nou poko konn kilè n ap rankontre ankò. So, konprann sa. It's over. Yeah, c'était bien. Tout était ok, là? Ouais, pour la nourriture, ça a été bien. Bon, nous sommes à Marriott et là, on laisse le pays pour quelques jours ou quelques années encore, on ne sait pas. On dit au revoir à tout le monde. Et merci infiniment, manman, yon dènye fwa. Ti frè m nan Berthony ansanm avè m, yon dènye fwa. Alò, pa yon dènye fwa, yonn nan fwa yo. Oui, c'est bon. Ok. Wi. On a bien aimé. Non, m di ti frè m nan avè m la. Yes, nou nan Marriott avèk ti frè m Berthony, gason ki vin pi popilè ke mwen. Berthony. Dye la fè. Berthony. Yes. Fò n di ke oh, medam yo renmen bay moun kenbe papa. Chak bon, ke bon bagay a goch, ke bon bagay a dwat. Bon, ok, nou prale. E manman m prale, nou di orevwa. Ou manke n anpil. Deja, ou kòmanse manke m espesyalman. Pitit mwen yo pa t la pou rankontre w. Se domaj. Bon randevou. Mèsi a tout zanmi. Tout zanmi enfiniman ki te patisipe avèk nou. Swa pa yon tèks mesaj. Ti bonòm sa m ap ba l yon baton anvan l ale kanmenm. M bliye sa. Ban m ba l baton kounya. Se ti neve m Clem Pope. Yeah. M pral ba l yon baton anvan l ale.